kòm pi vye moun ki ta kapab egziste. Yo kalonnen fanmiy li. Se sa menm oligak yo fè. Mwen ap gade, pa egzanp, kouman m kòmanse ap pran anpil atak. Yo di, mesye sa te premye minis, kisa l regle nan peyi a? Bon, m fè sèlman 3 mwa kòm premye minis nan yon kontèks difisil. Moun ki fè 10 an ap dirije peyi a, yo mande m pou m fè pi bon bagay ke sa ki t ap dirije pandan 10 an yo. Nou konprann? Se konsa oligak yo, e yo gen medya yo. Bonjou, bonswa, bon aprèmidi a tout moun kap gade e tande video sa. Sa depan de ki kote ke wap viv e non pa mwen se Theodore e nan video sa mwen pral fè w gade e tande kòman ex premye minis Claude Joseph tap pale san filtè. Misye fè konnen ke se pa tout politisyen an Ayiti ki kowonpi. E answit, misye fè konnen ke si li pat bay Ariel Henry plas premye minis la, yo te ka tiye l menm jan ke yo te tiye Jovenel Moïse la. E misye tou pwofite okazyon sa pou l kapab lanse kandidati a la prezidans, paske misye gen lè gen entansyon pou l vin prezidan. Silteplè, pa deplase, paske m ap retounen avèk videyo a nan yon ti moman. Se aprè ke m vin fè yon eksperyans nan Leta a. Fè yon eksperyans nan Leta a, dabò kòm chaje dafè, chargé d'affaires d'Haïti près le Royaume d'Espagne. Answit, m pral sèvi sou lidèchip Prezidan Jovenel Moïse kòm minis afè etranjè. Epi, à la faveur d'un sikonstans, mwen vin premye minis. Premye minis pou yon ti bout tan, premye minis kanmenm. Eksperyans sa a nan Leta a fè m konprann gwosè defi, anje ki genyen ann Ayiti. Eksperyans sa a fè ke mwen konfwonte sa m te genyen kòm ipotèz lè m te nan dyaspora a menm jan ak nou kòm pwofesè nan inivèsite. Mwen gen chans ansenye nan Long Island University. Mwen gen chans ansenye nan UConn, University of Connecticut. Mwen gen chans ansenye nan Fordham. Mwen gen chans ansenye nan sistèm CUNY an, City University of New York. Mwen te konn ap poze pwoblèm entegrasyon dyaspora. Mwen pa t panse, m te bay tèt mwen. Mwen di petèt m p ap tounen nan politik ann Ayiti ankò, mwen vin yon chèchè, mwen vin enterese ak kesyon akademik, jiskaske yo rele m pou m al sèvi peyi a kòm anbasadè. Mwen te toujou konn ap poze pwoblèm nan tout sa m ap ekri nan jounal sou enpòtans angajman ak enplikasyon nan dyaspora. Men lè m rive Ayiti, men sa m wè. Mwen wè gen yon sistèm ki mete an plas. E sistèm sa a se yon sistèm deksklizyon. E dyaspora a, konpetans, repètwa de konpetans ke n genyen nan dyaspora a, se yon viktim de sistèm sa a. Kouman? Politisyen tradisyonèl yo, yo gen anpil pwoblèm avèk kad ki nan dyaspora a. Se dabò yo pè konpetisyon. Pifò moun, Ayisyen ak Ayisyèn, ki gen yon lisans metriz ak doktora ap viv nan dyaspora a. Donk, veritab repètwa de resous imèn kalifye li egziste nan dyaspora a. Men sistèm sa a, li konstitiye sa w rele yon baryè a lantre pou dyaspora a. Eksperyans yo, mwen viv yo. Lè envestisè ayisyen, ayisyèn ki ap viv nan dyaspora al ann Ayiti, menm si yo te gen pi gwo kontak ki egziste ann Ayiti, sistèm sa a ki se yon sistèm générateur d'exclusion, d'extrême pauvreté et de violence, yo fè yo kanpe lwen. Mwen gen anpil egzanp kote genyen anpil zanmi ki vin avèk Ayiti avèk bèl lide e yo gen kòb. Yo byen avèk minis afè etranjè oubyen prezidan. Men sistèm sa ki genyen 5 pousan moun, ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo, s on sistèm k ap konbat tout konkirans lwayal. S on sistèm k ap kenbe lwen, lwen, lwen tout pitit peyi a ki fè anpil, anpil, anpil efò pou vin envesti oubyen vin bay konesans yo ann Ayiti. Gen anpil anekdòt. Sistèm sa a, se yon veritab sistèm peze souse, se yon veritab sistèm d'exclusion et d'exploitation. Dyaspora a, jan yon zanmi sot di l la, yon kòlèg, yo kontribye anpil nan ekonomi peyi a. Donk yo wè dyaspora a kòm yon bastyon de moun k ap voye kòb. Men chak fwa ke moun sa yo vle al ann Ayiti pou yo al envesti, se swa yo fè yo kouri kite peyi a, paske 5 pousan moun sa a yo gen kontwòl gang yo tou. Politisyen tradisyonèl yo, yo pa vle moun ki eklere, ki gen lajan, ki konn sa k rele devlopman vin envesti ann Ayiti. Se sa k fè yo fòme sa yon ekonomis rele yon rezo sosyo dakimilasyon. Se yon ti gwoup fanmi ak zanmi ki kontwole tout sektè nan peyi a. Se yo ki kontwole sektè teknolojik la, se yo ki kontwole sektè enèjetik la, se yo ki kontwole sektè finans lan. Sa pou nou kraze. Se sistèm sa apre prezidan Jovenel Moïse fin asasine de fason trajik kouwè nou konnen an ki pral ejekte m. Malgre se mwen ki te sipoze rete kòm premye minis. Men sistèm nan konnen ke si m rete 1 m pap fè silans, 2 m ap kontinye konba kont oligak prezidan Jovenel Moïse t ap mennen yo. Donk sa sistèm nan fè? On konplo antre diferan politisyen, des oligarques corrompus yo mete ansanm avèk lentènasyonal pou yo ejekte m. Gen moun ki di poukisa m te bay pouvwa a. Men paske m yo pa t tiye prezidan Jovenel Moïse, yo pa t asasine l pou Ti Claude pa pè chay te rete. Alò fò m di nou, palan de Ti Claude pa pè chay, sa a te twòp chay pou mwen. Mwen vle vrèman remèsye yon pakèt zanmi. Genyen ki sot Boston, mèsi Natacha ki la a. Genyen ki soti lwen, lwen, lwen nan Florid la. Gen zanmi ki soti Connecticut. Genyen ki soti New York. Genyen ki soti Indiana. Genyen ki soti Ayiti. Donk, mwen pa kapab pa remèsye nou pou gwo sakrifis sa a. Fabiola, Bobby, genyen ki sot Bahamas. Paske diferans ki genyen jodi a ant lòt pati politik yo e EDE, se ke nou genyen 2 resous ki enpòtan ke nou mete an valè. Jèn yo, nou wè kòman EDE ap reyini avèk dè milye de jèn an Ayiti, epi dyaspora a. Donk se poutèt sa mwen menm m ap ankouraje nou pou mwen sèten Sherlyn sot bay nimewo telefòn yo pou nou enskri. Se yon egzèsis ki ekstrèmman difisil. Nou pa gen yon kilti pou nou antre nan pati politik, paske evidaman nou ap fonksyone byen. Li ekstrèmman difisil, mwen konnen sa, men m ap mande nou fè sakrifis sa. Pou se nou menm ki kontribye. Lè EDE gen pou l voye nan eleksyon de senatè, depite, azèk, kazèk, prezidan, garanti ke m ban nou se pa oligak yo ki pral finanse l. Ebyen, mes chers téléspectateurs, sa se te ex premye minis Claude Joseph ki t ap pale avèk pèp li nan Florid, kote ke misye lanse kandidati pou kapab vin prezidan an Ayiti. Ebyen ke si ke ou renmen videyo sa, pa neglije lese yon kòmantè e pa neglije banm yon ti like e abòne sou chanèl la paske se konsa YouTube kapab fè chanèl la avanse. Mèsi, ke Bondye beni nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Tchaw!